kòmanse, n ap demare jounal la avèk ensidan sa ki rive nan lokalite Lafyèv, twazyèm seksyon kominal Ti Twou de Nip, pa twò lwen Lazil. Sa pase wikenn ki sot pase a, se te nan okazyon fineray manman pè Cavaillon Ignace Croissy. Samdi alò, bandi nan zòn nan te chwazi kreye panik pou egzije liberasyon yonn nan moun ki konn sèvi yo lapolis te arete kèk èdtan avan. E nan kad echanj kout zam ak lapolis, yon moun resevwa yon bal nan bouch. Wi, se te nan moman fineray sa kote Monsenyè Chibly Langlois, kadinal la, te prezan e l te akonpanye ak Monsenyè Alix Verrier. Bandi yo ki pase anviwon 4 èdtan ap twoke kòn yo ak lapolis te menase mete an otaj kadinal la pou fòse lapolis libere patizan yo, e se avèk gwo difikilte delegasyon relijye ki te vin asiste antèman an te rive kite zòn nan an pasan pa Ansavo, selon enfòmasyon yo gwoup bandi l'IFV yo deja fè pale de yo lò yo te kidnape semèn ki sot pase a nan lokalite Moriso, katriyèm seksyon kominal Senlwi di Sid, avoka Barbier, Robert Barbier ki enskri nan bawo Aken. Definitivman, mesye, nou wè bandi yo kontinye ap pran teritwa aprè Gran Ravin, Vilaj de Dye, Senlwi di Nò, Savyen nan Latibonit, se tou pa zòn sa, zòn Lafyèv ki, Lalyèv, twouve li nan zòn Senlwi di Sid, wi, le petit trou, le petit trou de Nippes, kote mesye sa yo la, y ap etann kò yo, yo kontwole tout zòn nan, depi Ansavo jiska Beladè. Donk, ki pwochen, Baradè, pa Beladè, Baradè, alò kesyon, ki pwochen teritwa ki ta dwe tonbe anba men bandi yo, nou pa konnen, men nou wè mesye yo ap ouvri kò yo la. Donk, pou premye fwa, nou tande egzistans yon gwoup ki genyen kontwòl ou ki baze nan zòn Petit Trou de Nippes, donk nèg yo k ap etann yo la sou teritwa a. Bon, teritwa k poko anba men bandi yo, donk li minim an fonksyon de sa, sa deja anba men yo deja. Donk, ki rès teritwa ke yo poko fin kontwole? Gen de zòn pa gen bandi deklare, sa vle di nèg ap fonksyone, li te responsab zòn nan, men petèt li pa fè bri menm jan avèk Anèl, menm jan avèk Ti Lapli, menm jan avèk Kristan, menm jan ak lòt yo. Li poko nan sitiyasyon pou l fè bri, evidaman. E kòman sa sòti pou Mèt Barbier? Finalman, li te libere. Wi, li te libere, li libere. Nou pa gon ide sou ranson an? Nou pa toujou, enfòmasyon sa yo pa toujou. Yo toujou kache. Pou gwoup sa ki nan Lyèv lan, yo di se anviwon 18 nèg, 18, 19, anpil ladan yo sòti Vilaj de Dye avèk Latibonit. An, son sikisal. Wi, anèks. A wi, anèks. Donk, pou zòn sa a, popilasyon an di bagay la te kapab plis mangonmen, plis anpire, si pa t genyen bakòp, si mo sa a, yo mete nan zòn nan, men malerezman, mesye yo genlè ba yo, yo pa ba yo bon tretman menm. Yo pa ba yo bon tretman. Anpil fwa, yo te menm, yo konn menm menase pou pliye bagay. Se popilasyon an de men nan tèt, rele anmwe. Donk, popilasyon an menm lanse yon kri nan zòrèy responsab eta majò, si w vle, lapolis la pou jete yon rega sou travay sa a mesye sa yo ap fè. Travay sa a pa gen pri, daprè popilasyon an. Sinon, popilasyon an t ap konnen kafe l t ap koule ak ma. Si se pa t mesye Simo sa yo, men malerezman ki pa jwenn bon tretman nan men responsab yo, nan sans sa a, popilasyon an lanse yon kri pou mesye yo, pou yo kapab voye je gade yo, paske y ap fè yon travay, travay sa pa gen pri finalman. Men se menm mesye sa yo ki te rive fasilite lapè nan tout zòn Fwoche jiska Kafou kote nèg Miragwàn yo. Chalon. Chalon. Donk prezans gwoup sa a rive fasilite lapè nan zòn nan, men mesye sa yo pa jwenn bon tretman malgre travay yo fè la repiblik, lapolis enstitisyon ap travay pou li an. Yo genlè pa menm konnen si yo la finalman. Onore yo. Si moun fè yo. Yo touye yo. Ap pran de risk enòm. Mesye yo nan tout rakwen, nan tout raje, nan tout tèt mòn. Donk se bagay tèt chaje. Yo planifye pou kite peyi a. Yo di bon lage sa bay bandi yo. A wi. Gran kesyon maten an se kesyon de konsyans. Donk èske chak maten n ap parèt nan mikwo sa pou n vin obsève minit de silans pou moun ki tonbe? Nou te fè l dènyèman pou Mèt Monferrier Dorval, aprè n fè l pou Grégory Saint-Hilaire. Maten ankò, n ap louvri premye paj jounal lan avèk nouvèl asasina ki fè gwo tit jounal lan. Donk, definitivman, fòk responsab yo, aprè refleksyon sa a, pou yo konn kijan y ap aji finalman. Paske gen yon kesyon konsyans tou nan bagay la. Èske konsyans nou anpè? Èske konsyans nou trankil? Nan jan sosyete a prale la jodi a. E gen de moun nan Leta a, se menm moun san pitit yo ap koule, san fanmi yo ap koule, ki nan negosyasyon pasi pala avèk ravisè, e se menm moun sa yo k ap fè, k ap kotize avèk ti sa yo genyen, y ap peye taks pou kapab peye otorite nou yo, e ki gen gwo, gwo, gwo kè, tout kalte frè, ke y ap touche aux frais de la princesse, aux frais de la République, Guerrier. E ki rive nan yon moman, sitiyasyon an entèpele tout moun pou mande yon moun avèk ki santiman jodi a ke w ap touche, ou gen tout kalte anvlòp k ap vin jwenn ou, sekirite lakay ou, sekirite pou fanmi w, pou madanm ou, si yo la, pitit, etsetera, boubout, san konte. Epi, ou wè se nan Repiblik sa w ap touche l. Epi chak jou, chak bouton radyo w vire, se kri, se dèy, se rèl. E m pa konn si n te tande kri manman sa a, m kwè se sou blòk Laplèn nan, ki yon pitit gason l, m kwè li esplike ki nan inivèsite, swa yon polisye k ap fè patwouy mete ajenou, bagay de ce genre, epi ki tire l, m t ap tande kri l nan yon radyo. Damien, wi, ou tande nouvèl lan. Donk, se sitiyasyon an parèt konplike. Men yè ankò, nan Dèlma 64, se abse sou klou. Dèlma 64, kote nèg ak zam, gwo zam, nan Dèlma 64, yo pa rive idantifye, men yo te abò motosiklèt, touye ak plizyè bal, ajan sekirite ansyen senatè Youri Latortue, Diogène Elias Eric, tout moun konnen sou non Rico, ki mouri pa twò lwen biwo pati a nan moman l t ap rekipere machin li, daprè sa senatè Latortue fè konnen. E se yon egzekisyon, sa pa gen manti. Se pawòl senatè a. Pandan atak sa, yon lòt anplwaye senatè la, ki rele Dieuseul, blese ak bal. Li kounye la kouche sou kabann lopital. Sou kabann lopital. Wi. Nou t ap eseye rejwenn senatè Youri Latortue, telefòn li sone san repons, pwobableman n ap pale ak li nan mitan jounal la pou plis presizyon konsènan atak sa ki fèt, antouka tou prè biwo senatè Youri Latortue, e li t ap pale yè swa sou CH 2000. Kote ke li fè konnen donk sa te gen 10 minit depi sitwayen an, anfèt ki se ajan sekirite rapwoche l te desann pou al pran machin li pou al lakay li e se lè sa bandi yo debake e tire sou li e genyen yon lòt anplwaye l ki blese ki ap pran swen lopital. Donk n a genyen plis presizyon ak senatè Youri Latortue nan mitan jounal la piske nou pa rive jwenn li nan telefòn nan moman n ap pale la. Kantite ka anlèvman ak asasina yo kontinye ap ogmante nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan depi plizyè semèn. Li difisil pou lapolis ak laprès konnen kantite moun bandi yo kidnape akòz presyon yo konn fè pou evite fanmi yo pote plent. Yon sitiyasyon ki lage popilasyon an nan gwo lapèrèz kote pèsonn pa epanye. Sitwayen nan zòn metwopolitèn nan ki denonse otorite konsène yo, yo estime ki pa fè anyen pou kwape zak sa yo kwè se yon fenomèn ki planifye. Jean Georges Blaise. Lè nèg parèt sou mwen yo kidnape mwen, mwen 1 milyon dola, m di pito tiye m deja. Alò kote fanmi m pa jwenn 1 milyon dola, yo ba ou pou yo pran ti bèb a sa lanmò. Sa tris wi. Non sèlman nèg yo kidnape moun yo, yo vyole yo chak jou e yo vyole yo ni devan ni dèyè. Sa vle di mwen menm m gen pitit tou. Vwala, pèsonn pa konnen ki kote yo gad fas avèk fenomèn ensekirite a sitou ak ka kidnapin yo k ap miltipliye nan lari a. 1 milyon dola, se sa ravisè yo souvan egzije kòm ranson pou libere otaj yo kote okenn moun pa epanye anba fleo sa a ki dayè gaye yon klima lapèrèz nan zòn metwopolitèn nan. Yon sitiyasyon tèt chaje nan mitan senp sitwayen yo nan kapital la ki denonse sa k ap pase la. Jodi a, moun pa ka mache, moun pa ka sikile nan peyi, ka kidnapin tout kote, kidnapin yo tounen avòg nan peyi. Pa gen yon 6 mwa depi, se yon 6 mwa depi yo te kidnape dam nan. Dam nan di w konsa, yo mete l yon kote chak jou, kidnapè ap kouche avè l. Li te rete nan zòn, yo oblije kite zòn nan, l al abite kay yon sè l, Egivil. Se yon bagay ki grav nan sosyete a, Blaise. N ap mache la, yon sispèk. Yon machin te mennen nou vit, moun nan di w moute. Ke bagay ke nou viv avan yè, ke 2 demwazèl ki vin achte masala, epi 2 nèg moto pa bwa ke zam di moute. Se pandan gon yon ki devan, epi medam yo rive yo lage kò atè lanmwe. Gon chans pou yo zam yo tonbe, epi yo al met yo deyò. E tou sa ap pran chè nan yon kontèks sosyo-politik ki pa klè, kote gen anpil dout sou avni ti bout tè sa a ki tounen yon bato san gouvènay. Ki kote fòs lòd yo pase? Èske sa k ap pase la a ta gen gwo men politik dèyè l? Antouka, pou konpatriyòt sa yo, fenomèn ensekirite a se yon zak planifye. Kidnapin pa fèt a yon sèl moun. Kidnapin se yon bagay planifye. Lè w ap pale de kidnapin, yon sèl moun pa ka fè yon kidnapin pou kont li non. Li gen yon sanm de yon chèn wi. Li gen yon sanm de moun lè l pran moun nan, kote l al pran moun nan, li gen chofè l, li gen nèg ame anndan machin nan, e kote w al met moun nan, li gen moun ki pou fè manje pou li, li gen gadyen pou sou moun nan wi. Sa vle di si dcpj ap fè travay li kòmsadwa, bagay kidnapin nan se yon bagay pou yo te ka fèmen anndan peyi a, w bagay sa. Dam sa a, m ap lanse, m ap lanse, m ap lanse alèt sa pou li a, pou ke dcpj fè kout konnen pou ke yo jwenn liberasyon dam sa a, ki se Mat Romelis. Ke yo kidnape e yo mande paran nou apeprè de 1 milyon dola ameriken. E kisa gen kòm plan pou fèmen endistri kidnaping nan ki pa san konsekans sou tèritwa nasyonal lan? Èske otorite an plas yo ap kontinye livre peyi an bay bandi kidnapè? Se kestyon menm sitwayen sa yo ki la ankò pa kache endiyasyon yo fas avèk kriminalite an Pou yo di, ki ale twò lwen. Ke nou ba tèt nou pwòp sekirite pa nou. Si se a bon manchèt nou ka mache anndan machin nou. Paske a manchèt nou se rach nou ka bay file. File rach nou anndan manchèt nou nan machin nou. Pandan polisye yo di gen moun ki avèk inifòm lapolis k ap kidnape moun yo. Ou panse m pral mache la, on nèg desann machin li, li di m kanpe la m pral kanpe? Sa k pou di m se pa kidnape l ap kidnape m? Si nou pa pran responsablite nou, kò a gen pou al lakay nou. Paske sa bagay nou konnen, kidnapin, ensekirite pa epanye pèsòn moun nan peyi a. E n ap fè remake, menm anvan solèy la pral kouche, plizyè kwen nan lari a gentan blanch kou koton, kote yon bann sitwayen ap prese jete yo pou rezon ensekirite sa a. Dèlma, pami lòt kwen nan zòn metwopolitèn nan, se espas ki ta pi frajil fas avèk zak kidnapin yo ki ta dwe entèpele konsyans otorite an plas yo nan pran bon jan dispozisyon pou kwape aksyon malfèktè yo. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM.